Men m gen tout bagay la, m gen piki, gaz sa. M gen prèske tout bagay nèt. Prèske tout bagay nèt. So, si yon moun ou vle patisipe, ou ka toujou patisipe. Nou pa pran lajan nan men moun. Nou sèlman pran materyèl. Sèlman materyèl nou pran. Jiska prezan nou poko ka jwenn yon moun ki di nou ke l ap bay. Bon, bay la nou jwenn plizyè moun di y ap bay, men nou pa jwenn, nou poko ka jwenn. Nou gen 2 bwat sewòm, epi la nou gen prèske tout medikaman bazik ke moun Ayiti ap bezwen. Sa yo se siwo yo ye, siwo, antibyotik. Ya. Ok, la, ya. So, si yon moun enterese, ou ka toujou ekri m ou rele m pou di kisa w ap bay. So, se sa. Pou le moman, sa se jès pa m. Pou le moman, si yon moun enterese, ou ka toujou ekri m. So, yeah.